M garanti w, si w pran lantiy ki nan kwizin ou an, ki chita ou pa janm itilize a, ou prepare resèt sa, w ap toujou manje lantiy konsa, li p ap janm gaspiye, e pwa sa tèlman bon pou nou. Ann ale. Nan yon chodyè, mwen ajoute lwil doliv, mwen pral sote zonyon, piman pike, pwavwon, m ap ajoute jenjanm, m ap ajoute lay. Mwen mete dife a fe dou pou tout engredyan sa yo degaje tout savè yo, paske se yo menm ki pral fè pwa a vrèman bon. Mwen ajoute turmeric avèk cumin, smoke paprika, epi mwen mete tomat. Lè tout engredyan yo fin byen sòf, mwen ajoute lèt kokoye, mwen ajoute chicken stock, ou ka sèlman mete dlo si w pa genyen. Apre sa, mwen mete pwa a. Mwen pral kite l kwit pou 20 minit, mwen sèlman mete sèl ladan, that's it, m pa mete anyen ankò. Pwa sa vrèman bon. Apre 20 minit, men ni. Mwen te okipe, sa k te vin koz ke pwa m nan te sèch twòp. Plan m se te pou m bwè l tankou soup, paske l te vrèman bon, l pa t bezwen anyen pou te manje l avèk li. Men lè m vin wè l twò sèch, mwen prepare frèch mori pou mwen manje avèk li, youn a diri, youn a bannann. M garanti w, ou p ap janm kite pwa sa gaspiye ankò kon w prepare resèt sa. Vrèman fasil pou fèt, 30 minit, e vrèman, vrèman delisye. Ou ka bwè l tankou soup, ou ka manje l a diri. That's it! Bye bye!